Bonsoir Evens, pataje live la, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Pataje live la, jis pou nou kòmanse nan 5 minit. Mwen konnen jodi a se fèt manman, pou moun ki ap fete fèt manman ameriken. E nou pral salye nou an gran jan. Mwen di nou bonswa, pataje live la. Pandan ke m ap fè menm bagay la tou. Micho, bonsoir. Pataje live la. Pataje, pataje. Nou pa vle se 2, 3 moun sèlman pou tande enfòmasyon, fòmasyon ke n ap bay yo. Nou vle pou tout moun kapab tande yo. Gilou, bonsoir. Se dekwa pou n pwoteje pitit nou, pou n pwoteje gran pitit nou, pou n pwoteje nyès nou. Se pou sa n ap bay fòmasyon sa yo, se pou sa nou vin fè ti pale sa yo avèk zanmi nou, frè nou, ayisyen parèy nou, kèlkeswa kote nou ye nan mond lan. Erezman, gen rezo sosyo yo, e men m swete ke nou itilize yo an byen, paske m wè gen anpil dega k ap fèt ladan yo. Nou menm nou pa mele nan bagay sa yo, nou mele nan sa ki bon, nan sa ki dwat, nan sa ki kòrèk, se pou sa m ap mande w pataje live la, ou menm ki fenk parèt, paske nou pral fè ti pale avèk ou sou menm sijè ke nou te kòmanse semèn dènyè. N ap kòmanse nan 2 minit ankò. M ap pran 2 minit pou mwen menm mwen pataje live lan. M vrèman pa renmen sa paske li fè m pran twòp tan pou ke m kòmanse, men nou oblije fè l paske nou ta renmen plis moun tande, nou ta renmen plis moun gen enfòmasyon sa yo, plis moun gen ti taktik, ti estrateji ki kapab evite yon pakèt pwoblèm nan vi yo, nan vi fanmi yo, nan vi pitit yo. Se pou sa nou pran tan sa a, chak dimanch a 6 è nan emisyon Coin de réflexion, pou n vin fè ti koze ansanm, vin pale ansanm avèk frè ak sè nou. Bonsoir, bonsoir Albert, bonsoir. E tout moun ki ap pataje live la, tout moun ki pral anba live la, tout moun ki poko la, e branche, paske nou pral fè ti pale ansanm avèk ou, ou menm ki se frè ayisyen parèy nou, ki gen pitit, ki gen nyès, ki gen gran pitit, nou vle fè ti pale avèk ou jodi a. Sou menm sijè ke nou te kòmanse semèn dènyè. Ok. Ok, mwen prèske la. Ok, bonsoir, jodi a se dimanch 8 me, se zanmi w Molène ki retounen avèk ou nan yon lòt emisyon pou pataje menm sijè ke nou t ap pataje oparavan. Pou kòmanse, m ap di tout oditè, oditris, tout telespektatè, telespektatris, tout ekout Radyo Tele Mistè, Radyo Solèy Lafwa ki an Ayiti, Radyo Tele Louwanj a Boston, le gwoup Lakay ki sou Facebook, nou menm ki anba live la, nou menm ki pral vin retwouve nou nan live la, mwen salye nou, mwen di nou yon gwo bonswa. E an menm tan tou, mwen ap salye sponsor mwen, Blaise Law Office avèk avoka Mackenley Augustin, se yon jèn ayisyen, pitit ayisyen, men ki fèt isi, ki evolye isi, ki viv isi, ki konn sistèm nan byen, ki ap bay sèvis nan kominote a pou moun ki tonbe nan travay, moun ki fè aksidan machin, moun ki gen ka imigrasyon, pa ezite rele ofis Mackenley Augustin nan 954 388 53 00, 954 388 53 00. Ofis Mackenley se nan 130 North Flagler Avenue ki nan Pompano Beach. Sou Dixie Highway ou pa kapab rate l antre Atlantic Boulevard and Hammondville Road. Se la ofis Mackenley ye. Jodi a se yon jou espesyal, se yon jou kote kilti amerikèn nan peyi Etazini ap selebre fèt manman. Donk mwen menm mwen vle pran ti tan sa a pou m kapab di Happy Mother's Day, bòn fèt a tout manman, bòn fèt tout pitit ki pèdi manman yo, bòn fèt a tout manman ki pèdi pitit yo, bòn fèt a manman ki aktyèlman lopital, bòn fèt a manman ki an atant nan moman ke m ap pale avèk ou an, bòn fèt a tout foster mom. M pa byen konnen kòman w di foster mom, men mwen kwè yo rele swa maison d'accueil, kote yo resevwa timoun ki pa gen manman, timoun ke yo abandone. Donk lè timoun sa yo rive nan maison d'accueil, yo vin jwenn yon manman. Men nou swete se yon manman ki mete tout yo menm nan travay sa, paske menm lè timoun sa pa soti nan zantray yo, men yo pran le swen, yo pran le swen pou yo bay timoun nan sèvis, pou yo elve timoun sa. Donk nou di bòn fèt a tout foster manman yo. Nou di tout manman ki gen yon relasyon distan a pitit yo, ou menm tou nou di w bòn fèt. Tout manman ki reprezante yon manman nan vi yon moun, nou di w bòn fèt. Tout bèlmè ki sèvi yon vrè manman pou yon timoun, nou di w bòn fèt. E m ap di yon bòn fèt espesyal a manman mwen, pèsonèlman. Mwen di w bòn fèt manman, nenpòt kote ou ye la a. Mwen di bòn fèt a, bòn fèt manman a sè mwen yo. Mwen di bòn fèt manman a tout kouzin mwen yo, san zeksepsyon, nenpòt kote nou ye, mwen di nou bòn fèt. E mwen di bòn fèt tou a tout zanmi mwen. Tout zanmi ki pwòch pwòch mwen e tout zanmi de lwen, mwen di nou bòn fèt e mwen di yon bòn fèt espesyal a nou menm ki anba live la. Pataje live la, jodi a se jou manman, mwen di w bòn fèt e mwen swete ke pitit nou pran tan pou di nou bòn fèt e mwen swete ke nou apresye, tout moun apresye travay ke manman yo ap fè nan kominote an. Albert Francia Evens pataje live la, mwen di tout moun bonsoir, byenvini ankò nan emisyon an. Micho bonsoir nan emisyon Coin de réflexion ke nou fè chak dimanch nan paj Facebook mwen. E m ap mande nou pou nou al abone a chèn YouTube mwen paske trè byento nou pral switch de Facebook a YouTube. Donk al abone a chèn YouTube la ki sou non mwen. Jodi a se prèske menm emisyon ke nou te kòmanse semèn dènyè kote nou te pale de timoun, m ap chèche tit la pou nou, Abi seksyèl ak konsekans li gen sou timoun. Abi seksyèl ak konsekans li gen sou timoun. Donk, nou konnen ki sa ki abi seksyèl, nou konnen ki lè yon moun, yon granmoun, sa moun yo rele yon pedofil, manyen yon timoun, oubyen li vyole timoun nan, li moleste timoun nan, timoun ki pa menm konprann sa ke moun sa a, pedofil sa a, ap fè sou li. Se menm sijè a. E m sonje m te di nou, youn nan chak 9 tifi, youn nan chak 53 ti gason fè eksperyans abi seksyèl. Sa vle di yo viktim abi seksyèl anba men yon moun ki pi gran pase yo, anba men yon granmoun. Donk nou konnen kisa abi seksyèl la vle di. Mwen te pale nou tou de ki siy, ki konpòteman ke nou kapab wè nan timoun yo ki pou fè ou rann ou kont, ou menm ki paran, ou menm ki gen yon pitit, ou menm ki gen yon nyès, ou menm ki gen yon gran pitit lakay ou ke w ap leve, gen kèk siy ki kapab fè ou rann ou kont ke pitit ou a ka petèt ap sibi abi seksyèl oubyen gen yon moun ki ap vyole pitit ou an. Donk, mwen te kòmanse bay siy yo, mwen pral fini avèk siy yo, mwen p ap rete twòp sou siy yo, m ap pran siy pi gran yo puiske mwen te bay siy pou timoun piti yo, paske mwen te di nou timoun piti yo, ou ka wè timoun nan te kite souse dwèt oubyen l pa t janm souse dwèt, epi lè w gade yon timoun de 8 an, 9 an, 10 an, 11 an, 12 an, li retounen ap souse dwèt, oubyen li vin kòmanse pipi nan kabann, oubyen timoun nan kòmanse ap bay pati prive l yon lòt ti non. Pa egzanp, nan kay la, nou te konn rele l bouboun, men ou vin rann ou kont ke pitit timoun ou an ap rele l cookie oubyen bonbon, fò w konnen kote l jwenn tèm sa a ke l ap itilize an. Epi timoun yo tou, si w gen yon timoun ou wè l pè retire rad sou li, ni lè pou l al benyen, ni lè pou l chanje l, pa egzanp pou l mete pijama sou li, ni lè pou l al nan twalèt, oubyen menm yon timoun piti menm ke w ap chanje daypè oubyen poulòp sou li, ou konn wè timoun nan pa vle, l ap kriye. Gen yon rezon pou sa, fòk ou chèche konnen ki rezon an. Oubyen tou, ou kapab wè gen timoun, yo pa vle chita, oubyen lè yo chita, yo chita sou yon bò, yo pa vle chita sou tout dèyè yo, paske yo gen doulè. Donk, ou kab wè sa nan vizaj timoun nan, lè l gen doulè, l ap fè yon grimas, lè yon bagay ap fè l mal. Veye tout bagay sa yo. Ou kapab gen yon timoun tou, ou wè l kòmanse ap fè ti jwèt ki gen rapò seksyèl avèk lòt timoun. Pa egzanp, gen anpil timoun nan lekòl, sitou, ou rann ou kont ke li kòmanse manyen dèyè yon lòt timoun, li kòmanse manyen tete l, oubyen li ap desann pantalon l pou l ekspoze pati prive l, oubyen l leve rad li pou li ekspoze pati prive l. Fòk ou konnen kote pitit ou jwenn bagay sa ke l ap fè an. Epi tou, timoun nan kapab kòmanse, tankou m te di, li kòmanse pipi nan kabann, konsa tou, li kapab kòmanse fè twalèt sou li, ki ve di, li fè nimewo 2, li poupou sou li, nenpòt ou. E sesi, se pa yon timoun ki nan daypè, ki nan poulòp, yon timoun ou te genyen ki te nòmal, epi ou wè 8 an, li poupou dèyè chèz la, 10 an wè l gen 10 an l rantre nan klozèt la, li pa nòmal si l pa t gen abitid sa. Donk ou menm antanke paran fòk ou chèche konnen ki rezon an. Avan menm ke kòmanse ankò mwen ap di nou byenvini nan emisyon an. Paul Mehu, byenvini, mwen kontan gen anpil moun ki ap di manman yo, manman ki anba live yo, bòn fèt manman. E semèn dènyè, depi m kòmanse pale anpil, Menm lè m ap fè konferans, menm lè m te nan sal de klas, gen yon kote m rive, gòj mwen bouche. E nou, moun ki te la nan live la semèn dènyè, nou wè ke gòj mwen te kòmanse bouche. E tout efò m t ap fè pou m kontinye. Mwen di tout moun tou ki te anba live la, ki t ap di mwen fèmen live la, ale wa, mwen vrèman kontan, mwen di nou mèsi. Donk jodi a, Sijè nou se timoun ki ap soufri an silans. Gen anpil, anpil timoun k ap soufri an silans. E sesi, li kapab se yonn nan timoun ki anndan kay ou aktyèlman. Li kapab se yon timoun ki nan sal de klas ou an aktyèlman. Li kapab tou se yon timoun ki chita sou menm ban legliz la ansanm avèk ou. Li kapab se yon manm nan fanmi ou. Gen anpil timoun k ap soufri an silans. Youn nan chak 3 timoun, youn, ou gen 3 timoun, gen yon sèl ladan yo, nan chak 3, w ap jwenn yon timoun ki pral pale de abi seksyèl ke yon moun fè l. Youn nan chak 3. Sa vle di gen anpil paran ki pa okouran, gen anpil granparan ki pa okouran. Anpil granparan ki pa okouran ke yon timoun ki anndan kay la avèk yo, l ap sibi abi seksyèl. Timoun yo kenbe vyòl la, kadejak la, rape la, Yo kenbe l an sekrè. E gen anpil anpil rezon ke ni mwen menm ni ou menm nou pa kapab imajine. Lè m di sa, se paske mwen ta swete ke nou retire chapo jijman, paske Ayisyen nou toujou gen tandans kouri jije yon moun san nou pa konnen kisa l ap travèse. Mwen di sa paske mwen vle, mwen swete ke nou retire chapo jijman ki nan tèt nou, sitou lè li gen pou wè avèk yon timoun. Lè w pa nan plas timoun nan, lè ou pa nan ti soulye timoun nan, ou ka toujou di sa w vle. Men, ou p ap janm rive konprann timoun nan, ou p ap janm rive konnen sa timoun sa ap travèse. Vovo byenvini, bonsoir. Di Kèkèt bòn fèt manman pou nou. Humm pa mete nan tèt ou ke abi seksyèl la, ke vyòl la, ke rape, ke kadejak pap pase anndan kay ou. Pa mete nan tèt ou ke li pap pase anndan lakay ou. Pa mete nan tèt ou ke pa gen moun nan fanmi w ki sibi sa. Pa mete nan tèt ou, nan legliz kote ou mache a pa gen yon timoun ke yo vyole oubyen yap vyole nan moman sa. Pa mete nan tèt ou ke pa gen pyès timoun nan katye lakay ou ki gen yon moun kap vyole l. Pa mete nan tèt ou ke pa gen yon timoun nan anviwònman w an jeneral k ap sibi sa nou rele abi seksyèl la. Sonje ke yon pedofil, yon moun ki ap abize timoun seksyèlman, li pa gade sou koulè po, li pa moun nwa sèlman, li pa moun blan sèlman, li pa moun lavil sèlman, li kapab yon doktè, li ka se yon avoka, li ka se yon prèt, li ka se yon pastè, li kapab yon papa, li kapab yon manman, li kapab yon matant, li kapab yon granpè, li kapab se vwazen an ki bò kote w la, li kapab se pwofesè lekòl la, konsa li ka se antrenè, se kotch foutbòl oubyen baskètbòl oubyen moun ki ap anseye timoun nan mizik lan. Ah, li kapab se chèf koral la, li kapab se yon mizisyen, li kapab se yon polisye, yon aktè, yon moun ki nan militè, e li kapab pi bon zanmi w nan. Guerline bonsoir. Anpil moun, anpil timoun ap soufri, men yo pè pale. Podyab, Guerline, anpil ke nou pa menm, nou pa kapab imajine. Anpil, anpil, anpil timoun ap soufri abi seksyèl, e sa ki pi grav la, se moun ke yo konnen, sonje mwen te di nou semèn dènyè, se moun ke yo konnen ki abize yo. Gen yon gwo pousantaj se moun ke yo konnen. Yo ka pwente di dwa oubyen yo ka di moun nan pa non se entèl ki fè m sa. Mwen vle nou mete sa nan tèt nou. Bon, mwen vle pale de sa nou rele grooming. An anglè, se, yo, mo sa di grooming. Grooming, moun konn groom your pet, ou mennen pet ou kote pou yo groom li, yo retire cheve, yo benyen l, yo koupe zong li, yo bwose dan l, etc. Pou pet ou, yon chen oubyen yon chat ke ou genyen, moun pet grooming vle di netwayaj an kreyòl. Yo fè yon netwayaj. Donk, moun ki pedofil yo, yo eseye groom timoun yo. Lè m di groom nan, sa vle di yo prepare timoun nan mantalman pou atire timoun nan sou yo. Dekwa pou yo pran avantaj seksyèl ke y ap chèche a. Moun sa tou, yo manipile timoun yo. Se sa ki pi enpòtan. Yo manipile yo, yo eseye rale timoun nan swa avèk de kado, avèk lajan, avèk pawòl. Yo fè timoun nan de pwomès pou yo kapab jwenn favè seksyèl ke y ap chèche nan men timoun sa a. Yo itilize grooming plis se pou fè timoun yo gen konfyans nan yo, pou yo fè timoun nan kwè nan yo. E m pa vle di tout, men yon gwo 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 pousantaj timoun ke yo abize seksyèlman, kwè nan moun sa a prèske 100 pousan si l pa, si l pa, a prèske 99 pousan si l pa 100 pousan. Yo kwè nan moun sa, yo fè moun nan konfyans anpil, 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 paske moun nan, sonje ke se yon timoun, donk nivo l pa poko devlope ase pou l konprann manipilasyon an. Donk moun sa yo, yo fè timoun yo kwè nan yo. E lòt bagay ke yo itilize, yo itilize jantiyès, sa nou rele kindness. Yo vin nice, yo janti, yo poli, sa fè timoun nan rete kole sou moun sa. Anpil, anpil, anpil. Ann gade sa Gaylin di. Anpil malad mantal abiye nan lari a ki ka fè nenpòt bagay. Moun ou pa ta panse. Gaylin w ap pale gwo pawòl wi, w ap pale gwo pawòl. Moun ke nou pa ta panse. Se sa k fè Gaylin di, yo abiye. Yo met vès, yo met bèl rad, yo chita bò kote w legliz la. Yo menm, yo nan menm travay avè w. Moun ke w ap envite vin nan fèt lakay ou. Fanmi ou, moun ki rete nan menm kay avè w. Fèt atansyon. M bezwen li sa Albert di. Albert di, ofri yo gwo kòb wi. Lè timoun nan pi gran, toutotan timoun nan pi gran, yo ofri l pi gwo bagay. Pa egzanp, si se timoun teenager, yo konn aktyèlman la a, tout teenager bezwen gen gwo telefòn, bèl tenis, yon tablèt, yon laptop. Men ou menm ki paran, se pa ou k t achte laptop la, se pa ou k t achte tenis la, se pa ou k t achte telefòn nan, kòman ou fè aksèpte yon bagay konsa? Pataje live la, nou pral pale sou siy d'alerte ke nou wè nan teenager, nan jèn timoun yo, nan adolesan yo, ki pou fè ou menm antanke paran rann ou kont ke pitit ou kapab sibi abi seksyèl. Lè nou di siy d'alerte, se pa yon sèl siy. Yon timoun ke yo vyole, ou pap wè yon sèl siy. Paske sonje ke lespri timoun nan poko ouvè, jan pa mwen menm avèk ou ouvè, w ap wè plizyè siy. Ou bezwen pay attention. Ou bezwen swiv, ou bezwen focus pou kap, lè ou fin wè yon premye siy, kounye a ou bezwen gen, ou bezwen fè plis atansyon pou dekouvri dezyèm nan. Plis atansyon pou dekouvri twazyèm siy nan. Pataje live la. Youn nan siy ke nap, nou kapab rann nou kont, gen yon timoun ki ap fè move rèv. Tout lannwit, li reveye pandan lannwit la, l ap kriye, li pè, li pa vle dòmi pou kont li, oubyen yon timoun ki vin, li jis pa ka dòmi. 1 è di maten, 2 zè di maten, li pa kapab dòmi. Li menm l ap di w li pa konn sa k fè sa, ou menm tou ou pa kapab rann ou kont de sa. Li kapab se move rèv yo, se kochma ke l ap fè yo ki rann ke timoun sa pa kapab dòmi. Lòt bagay, timoun nan kapab vin trè distrè, li distan anpil, tankou w ap gade l, ou wè se yon timoun ki lwen, w ap imajine kisa timoun sa ap panse, ki bagay k ap pase nan lespri l. Di fè ke yo kenbe l sekrè, ou mèt mande pitit mwen sa w genyen, l ap di w anyen manman, m pa gen anyen. Lòt chanjman brisk, yon lòt chanjman ki fèt byen vit nan timoun yo, se fason yo manje. Gen timoun nan li vin pa gen apeti ditou. Li pa gen apeti, li refize manje. Li tonbe fè yon rejim ki tèt chaje, kote li kapab di w, m ap manje yon pòm sèlman epi bwè dlo tout rès jounen an. E li kontinye fè sa. Sa se yon rejim tèt chaje. Oubyen tou, timoun nan kapab vin gen yon apeti ki ale odela, kote li manje, l manje, l manje anpil. E anpil fwa, lè ke ou panse se apeti timoun nan genyen, non, l ap itilize manje a tankou yon coping mechanism, tankou yon tools ki pou ede l konbat sa k ap pase nan lespri l la. E sesi, lè timoun yo rive nan nivo sa, yo kapab fè sa nou rele eating disorder. M pa konn kòman w di l, se yon twoub nan, twoub dalimantasyon, e timoun nan vin gen pwoblèm mantal sa, eating disorder. E gen timoun tou ki konn menm arive gen pwoblèm pou yo vale manje a. Yo ka manje, yo vle manje, men yo pa kapab vale manje a. Nou konn gade tou gen timoun ki vin gen pwoblèm nan imè yo. Timoun nan izole tèt li, li rete nan chanm ni, li pa sòti, li pè. E lè timoun sa fache, li kapab fè yon kriz de kolè. Lè l fache, se tankou se yon timoun ki gen raj, paske gon bagay andedan l ke li poko janm mete deyò, ki ap ba l pwoblèm. E timoun sa tou, li konn santi ke li pa an sekirite. Ou wè lè w ap sòti, li konn toujou vle pou sòti avè l, oubyen tou, li pa vle sòti paske l pè deyò a. Tou lè de ka yo egziste. Gen timoun ki konn ap chèche mwayen pou yo kapab mande èd. Men se pa janm yo di mo a sòti nan bouch yo non. Ou kapab wè yon timoun ki ekri anpil. Li kapab se sa k ap travèse l yo l ap ekri. Ou kapab wè yon timoun ki desine anpil. E se sa ki pase l lan, l ap eseye dekri sèn nan moman sa te pase. Anpil fwa mwen konn wè sa nan timoun ki pi piti yo. Ou kapab wè yo fè yon desen, yon gason, e sesi, gason an tou ni. Yo kapab fè yon desen, yon kabann. Gen anpil, anpil bagay ke timoun nan desine pou demontre w, men si w se yon pwofesyonèl, otomatikman, ou kapab rann ou kont ke gen yon pwoblèm ki ap pase avèk timoun sa a, atravè imaj yo. E gen timoun tou, yo konn kòmanse pè kèk moun, kèk zanmi fanmi nan, oubyen moun ki nan fanmi nan. De moun byen espesifik. Pa egzanp, ou kapab genyen monnonk oubyen tonton Jak. Tonton Jak rantre nan kay la, ou wè timoun nan li kouri al sere. Ou kapab al legliz avè l, li te toujou konn pale a pè a, li te toujou konn ap ri. Lè l wè pè a oubyen pastè a, l ap sere dèyè manman l, oubyen li kouri. Fò nou prete atansyon a ti mouvman sa yo. Ou kapab gen yon bon zanmi fanmi nan ki te toujou konn vin lakay la, depi w wè l parèt, l al sere. E timoun yo tou, yo konn pè kèk espas. Pa egzanp, timoun nan, si vyòl la te fèt nan twalèt la, timoun nan kapab pè antre nan twalèt la pou kont li. Si vyòl la te fèt nan chanm paran l, li kapab pè antre nan chanm paran an pou kont li. Li gen dwa pè desann nan basement lakay la pou kont li. Mwen genyen fiyèl mwen Rod ki anba live la. Mwen di w bòn fèt manman. Mwen gen monkonpè mwen Love. Byenvini nan emisyon an. Pataje live la. Sijè nou se timoun k ap soufri an silans akoz abi seksyèl. E mwen vle di nou tou, gen timoun ki kòmanse pale souvan de yon nouvo zanmi ke yo genyen. Li pa yon pwoblèm ke yo gen nouvo zanmi an non. Se kiyès ki nouvo zanmi an? Si nouvo zanmi an se vwazen an, yon granmoun de senkantèn, de karantèn, de swasantèn, se li ki nouvo zanmi pitit 12 an ke ou genyen an, sa son gwo pwoblèm. Si nouvo zanmi pitit ou an, se zanmi pa w la ki gen 52 zan menm laj avè w, sa son gwo pwoblèm. Li pa kapab nouvo zanmi pitit ou. E timoun nan li menm, li pa rann li kont ke l ap pale de moun sa toutan. Li jis ap pale de moun sa. Men ou menm antanke granmoun, si tèt ou plase sou de zepòl ou, fòk ou kòmanse wè gon bagay ki pa nòmal. E mwen te di talè a, soudènman ou wè pitit ou an gen jwèt, ou wè l gen gwo telefòn, ou wè l gen lajan, ou wè l gen yon Nike, ou wè li gen Gucci, li gen laptop, li gen tablèt ke l ap rantre lakay la avèk li. Definitivman, yon paran ki yon paran sipoze konnen ki kote sa sòti, ki moun ki ba ou l, pou ki rezon li ba ou l. Gen timoun tou, sa li grav anpil paske li fèt souvan, si w gen yon timoun ke y ap vyole andedan kay la, timoun sa kapab santi ke li lèd, li sal. Timoun sa li pa vle pran swen kò l. Mwen rankontre ka sa deja kote timoun nan pa benyen, li pa bwose dan l, li pa vle penyen, li pa vle chanje rad sou li, li pa vle abiye. E se si timoun ki pi gran yo, yo pa vle mete makiyaj. Paske nan panse pa yo, lè yo pwòp, yo bèl, yo pral atire pedofil sa sou yo. Se sa, se konsa yo pwosès li. E gen de timoun tou, pa egzanp, si ou gen yon timoun 12 an, 10 an, li kòmanse demontre w kèk ti konpòteman seksyèl. Langaj li kòmanse vin twò seksyèl. E ou santi se yon timoun ki gen yon konesans ki avanse nan seksyalite. Tankou se yon granmoun k ap pale. Fò w chèche konnen rezon an. Fò w chèche konnen rezon an. Paske chak laj, wi, avèk entènèt, avèk rezo sosyo, gen anpil bagay ke timoun yo konnen. Men si ou se granmoun, ou limite anpil bagay anndan kay ou, ou konnen pitit ou, ou kapab rann ou kont lè gen yon chanjman ki fèt nan pitit ou. Lòt siy, lòt red flags ke w ap wè nan teenager yo, m kwè m te gentan di l tou, timoun ki kòmanse koupe pwanyè yo oubyen yo kòmanse koupe kwis yo, yo brile tèt yo, kote paran pa kapab wè. E anpil fwa gen timoun, se pa sèlman, lè timoun koupe kò yo oubyen brile, se pa akoz de abi seksyèl sèlman, se timoun ki nan depresyon yo fè sa, timoun ki gen anxiety, ki gen anksyete yo fè sa tou. Anpil fwa paran yo pa gen okenn ide. M ap ba nou yon ti poul. Si ou gen yon timoun, li te toujou konn abiye nòmal, toudenkou, ou wè se pantalon long sèlman, nenpòt kote l prale, fò pantalon an long, fò jip la long, fò rad la long, menm lè w prale sou beach, menm lè w pral legliz, menm lè w pral nan pak, menm lè w pral nan vakans, kòmanse poze tèt ou kesyon. De menm si l kòmanse mete chemiz manch long oubyen mayo manch long, tout kote l prale, Fò w poze tèt ou kesyon pou ki rezon. E tankou m di lè timoun nan koupe kò l, li brile kò l, se pa paske li vle tiye tèt li. Nou di se paske yon timoun k ap kriye, Li bezwen èd, li pa konn kijan pou l mande èd lan. Gen timoun tou yo konn pè rantre, ou wè timoun nan rive nan yon laj kote ke ou panse li te ka kòmanse gen yon ti menaj. Li pè. Menm si ou menm ki paran ou fè apwòch la, w al pale l de sa, li pè. Menm zanmi ke li pa vle genyen. E timoun ki nan laj sa yo tou, anpil fwa yo konn kòmanse bwè alkòl, yo konn kòmanse pran dwòg, paske yo panse lè yo fimen, lè yo bwè, sa ede yo bliye vyòl, sa ede yo bliye tout pwoblèm ke y ap travèse nan moman an. Wi, lè timoun yo, lè yo se viktim rape, yo konn tonbe nan depresyon, yo konn tonbe nan gen anksyete, e gen anpil timoun ki se viktim abi seksyèl, w ap wè ke yo renmen fè sèks, yo vin tonbe nan sa nou rele pwomiskwite, yo fè sèks, se kòmsi sèks pa di yo anyen, se kòmsi sèks, oh, that's no big deal, just like, se tankou manje pou yo menm, sèks la se menm jan, tankou m bwè dlo, sèks la se menm jan. Timoun ki sibi vyòl konn gen ti atitid sa. Donk ou menm ki paran, pa kouri jije, pa kouri voye wòch, pa kouri voye baton, pale ak pitit ou, chèche èd pou pitit ou. Gen timoun ki konn run away, excuse me, yo konn kite kay la, yo konn nan lari an, yo kay zanmi, nenpòt moun ke yo rankontre, moun nan envite yo lakay li, y ale kay moun sa. E gen timoun sa yo ki fè anpil tantativ de swisid. Ki eseye tiye tèt yo plizyè fwa. Paske yo pa vle viv ankò. Paske twoma a tèlman sakaje lespri yo, yo santi yo pa vle viv. Mwen pa di ke yo gen des idées suicidaires. Mwen di ke yo fè des tentatives de suicide. Kote timoun nan kapab pran yon boutèy konprime, li bwè tout. Li ka melanje plizyè bwason alkowolize pou l bwè jis pou l eseye tiye tèt li. Gen ladan yo tou ki konn pran pwodui ke nou itilize tankou klowòks, yo melanje, yo bwè jis pou yo wè si ya tiye tèt yo paske pwoblèm rape la, yo pa kapab depase l. E tou senpleman paske se timoun yo ye. Madam Charles, bonsoir, byenvini e bòn fèt manman. Kontinye pataje live la, mwen salye nou tout ki anba live la, yon spesyal bòn fèt manman a tout paran ki anba live la. Dave, bonsoir. Mwen pral pale nou de kèk ka abi seksyèl. Paske mwen vle lespri nou louvri lè nou gen timoun ke n ap grandi anndan lakay nou. E sesi, timoun nan gen dwa granmoun, m gen yon ka konsa ke m pral pale, yo t ap vyole l, ou pa t janm konn sa. Li gen dwa granmoun jiskaprezan ou pa konn sa. Mwen pral pale nou de yon timoun ki gen 6 an ki rele Carla. Carla te abite nan kay avèk 2 sè, yon frè, manman l avèk menaj manman l. Yo pa t marye. Boyfriend manman l. Ok? Depi a laj de 6 an, menaj manman an pa t ap travay. Se manman an ki te toujou ap travay. Donk, chak maten, manman an leve l al travay. Carla te nan kay la. Lòt sè yo, frè yo te yon ti jan pi gran, gen ladan yo ki konn sòti. Epi Carla ka li menm sèl nan kay la oubyen yonn nan yo ka la yo nan chanm yo. Menaj manman an pran plezi A laj de 6 an, li kòmanse pa manyen l, manyen pati prive l, manyen vajen l, epi fè l manyen pa l tou. Li kòmanse abize l depi a laj de 6 an. Li fè 6 an, li fè 7 an, 8 an, Carla te kòmanse, se kòmsi l jwenn yon fòs, yon bagay ki pouse l, li di, li t al kay granparan l, li di granpè a sa. Granpè a, ki se papa manman Carla, li rele manman an, li di manman an, men tèl bagay pitit ou di k ap pase anndan kay la. Antanke manman, bon, vrèman m twouve se yon, m pa konn kijan pou m rele manman sa, paske sa trè dwòl, li trè dwòl, li trè di. Ou gen dwa pa biliv timoun nan. M ka konprann wi, ka gen yon rezon ou twò renmen moun sa oubyen ou panse moun sa pa t ap rive la. Ou gen dwa pa biliv li. Ki mwayen ou fè pou chèche konnen si sa l di a se vre? Manman an di se manti. Manman an fè tout lòt manm nan fanmiy nan konprann se manti ke ti pitit lan ap fè. Ti pitit la kontinye jwenn menaj manman, boyfriend manman ki kontinye ap abize l. Li vin pi mal pou li du fè ke li te di kounye a menaj la konnen ke pit la te di ke l ap manyen l, l ap kouche l. Li gen de lè, lè l kouche avè l, li bat li. Li fè l se, li pini l du fè ke l al pale pawòl la. Donk, li fè 9 an, 10 an, 11 an, 12 an, jiskaske l ansent a 12 an. E a 12 an, se doktè l, se pedyat li ki te rann li kont ke timoun nan ansent, ki rele leta, e ki koz mizè, soufrans timoun sa. Li pa fini, li pa fini non, men li vin pran yon souf. Men, efè mantal la, efè sikolojik la ap tiye timoun sa. Donk, ou menm ki yon manman, nan ka sa, nan ka Carla, si ke ou pa kwè pitit ou, ou gen dwa pa kwè pou nenpòt kèl rezon, men mwen ta sijere ou mennen pitit ou al nan doktè pou yo tcheke l pou wè si gen moun ki ap vyole l, si gen moun k ap rape li. Dezyèm ka, si gen yon moun ki gen yon ka anba live la, la ekri l. Ok, Sè Yves Rose di gen yon ti, li te konnen yon moun ke sa te rive vrèman konsa. Dezyèm ka, m ap pale nou de Rosa. Rosa se yon ti pitit ki te gen 12 an. Depi a 12 an, bon zanmi papa l, best friend papa l ki toujou vin nan kay la, toujou nan tout aktivite familyal, abize l 2 fwa pa semèn. Paske zanmi an konnen lè paran yo pa la, li pran plezi 2 fwa pa semèn, l ap abize ti pitit la, l ap fè sèks avè l, l ap rantre an kontak seksyèl avè l, l ap rape li. Jiskaske ti pitit sa te vin gen kouraj a 16 an, li devwale bon zanmi l, bon zanmi l, yon lòt ti pitit ki gen 16 an menm laj avè l, yo nan menm lekòl, li di bon zanmi an sa, bon zanmi l nan di manman pa l sa, e se konsa leta te vin okouran, se konsa ti pitit sa te vin jwenn soulajman, pa gerizon, te vin jwenn yon ti souf anba bon zanmi papa sa. Sa vle di, ou menm ki paran, w al travay, ou pa konn ki moun k ap vin lakay ou. Si w pa la, kòman fè bon zanmi w ap vin lakay ou? Ou pa la, ou gen pitit fi anndan kay ou, sa l vin fè? Fò nou kòmanse poze tèt nou kesyon. Twazyèm ka, mwen di ka yo se paske mwen vle nou rann nou kont ki moun k ap manyen pitit nou. Twazyèm ka a, gen yon koup, mari a madanm, men dam nan, ban m wè kijan m ta eksplike l. Mwen menm avèk mari m, nou pa gen pitit. Men mwen gen yon sè m ki gen mari l, yo gen pitit. Donk mwen menm a mari m, nou adòpte 2 sè, 2 jèn timoun. Men nou tèlman okipe n ap travay, nou pa gen tan, e mari sè m nan se yon avoka, du fait que li gen biznis pèsonèl li, sa vle di li plizoumwen ka fè sa l vle. E mari sè m nan toujou ap ofri pou l al chèche pitit mwen an lekòl lè m pa gen tan oubyen pou mennen l nan leson de mizik. Depi m pa gen tan, li toujou ap ofri tèt li pou l rann mwen sèvis sa. Men nou menm, ant nou konn se fanmi, kòmsi moun yo pa twò, sa pa twò deranje yo, a tèl pwen ke li te pwomèt timoun yo, manman an te pwomèt yo, sa vle di mwen menm ak mari m, nou te pwomèt timoun yo pou nou te mennen yo Disney World. Malerezman, ak travay nou, nou pa gen tan, nou pa ka mennen yo. Bòfrè m nan ofri pou l mennen timoun yo Disney World. Sa vle di, ou wè kote bagay sa k ap rive. Donk, bòfrè m nan, li pran plezi nan abize yonn nan pitit mwen yo. Yonn nan de timoun ke koup la adòpte, li pran plezi li abize l. Se di tout lè l ap pral chèche l lekòl, l ap pral chèche l nan mizik, l ap sòti avè yo, l ap fè afè l ou pa konnen. Pa gen moun ki sen. Se sa k fè fò nou louvri lespri nou. Sè Yvrose di, kan ou gen yon tan may, ok, ok, ok. Ok, sè Yvrose, pa gen pwoblèm. Wi Albert, ou wè kijan manman an sitirèz? Pitit la al di granpè a, yo mete l okouran, otomatikman li pa kwè e li fè moun nan tout fanmi an di ke se manti pitit la ap fè. Kounye a la, gen yon ti pitit yo rele Poli. E tonton l, depi tonton an, lontan, depi tonton an parèt, se kouri al anbrase l, ba l hug. Ou konnen jan nou menm nou ye. E gen kilti panyòl la, kilti ayisyèn nan, se konsa nou ye. Fè timoun yo anbrase granmoun. Men lè abi an kòmanse, Poli, depi tonton l parèt, li kouri, l al sere, rele Poli vin anbrase, Poli pa soti. Yo konn kale l, yo di se malelve l malelve, yo bat li, yo fòse l anbrase tonton an. Men si w konnen, tonton an te deja kòmanse abize Poli pandan ke Poli te gen 12 an, 13 an, 14 an, 15 an. Paran l yo pa t janm wè siy lè l pa vle al anbrase tonton an ankò, yo te panse se pòz granmoun l ap pran, se malelve l malelve, yo fòse l. Menm moun k ap abize l la, yo fòse l al bo l, yo fòse l al anbrase l. E ankò se nan lekòl li, li te devwale abi sa. M ap ba nou yon lòt ka ankò. Yon papa ki gen 2 pitit fi, Nicole ak Nika, yonn gen 6 an, yonn gen 8 an. Yon papa, ou konnen papa abitid yo, yo chita sou couch la, yo kouvri, y ap gade televizyon, y ap jwe, y ap bay blag. Papa, lè m di papa, bon papa l, Li manyen yo. Tout tan l ap fè sa, li manyen yo. Manman an konn ap parèt, li wè timoun yo sou couch la, bon, pou li menm, kòmsi de rien n'était. Li pa panse se yon bagay ki grav. E poutan se abize papa ap abize de timoun yo. Li vyole yo toutan. Jiskaske timoun yo repòte sa nan legliz yo ki koz timoun yo pran souf avèk abi papa a. Paske yo finalman arete papa a. Men ou menm ki manman, èske se paske se papa pi timoun nan ki fè w fè l yon On konfyans, ou kwè nan li a 100%, lè w wè timoun nan sou anba dra, sou couch la, ou pa leve dra a, ou menm ou chita pou gade, pou di entèl vin pale w, pou gade pou wè si l toutouni, si l san kilòt. Fò w fè sa. Fò w rete veyatif. Se te papa biyolojik yo ki abize de timoun sa yo. Lòt ka m ap pran, gen yon papa ki nan militè. L ap vyole pitit li, ti pitit la Marisa, depi a 4 an. Men li fè pitit la konprann ke bagay sa se yon bagay ki pase nan tout fanmi, kòmsi se yon bagay ki nòmal, epi sonje, sa k pase lakay la dwe rete lakay la. Ti pitit sa eseye plizyè fwa pou fè kèk moun konnen sa k ap pase a, endirèkteman. Dèfwa li anrejistre vwa l k ap eksplike sitiyasyon yo, apre sa li efase l. Lè l kòmanse pi gran, li ekri yo plizyè fwa nan jounal yo, apre sa li dechire paj kaye a piti piti, miyèt mòso. Paske li pa t janm gen kouraj pou l te di sa ouvètman. Yon jou, pandan l nan Bible study, sa nou rele etid biblik lan, li leve men l pandan ke yo t ap pale, epi li di byen fò, Papa m gen yon tip lanmou ki diferan pou mwen. Men moun ki t ap dirije a pa t konprann sa pitit la te vle eksplike a. Li di yo tout papa gen yon lanmou espesyal pou pitit yo, sitou lè se premye pitit yo. Ti pitit la te desi paske li panse sa ta pral jwenn yon ouvèti pou l te pale de kadejak papa ap fè sou li toutan. Li te rive di papa l a 16 an, li menm ki louvri bouch li, paske papa l a manman l te nan yon konfwontasyon fizik, kote papa a te frape manman an, epi li kouri, li di papa a, pa janm leve men w sou manman m ankò, pa janm frape manman m ankò. E depi jou sa a, li jwenn fòs pou l di papa l pa janm touche m ankò. Ou wè, domestik vyolans lan ki t ap fèt sou manman l ki ba l fòs pou l te di papa l non, pa manyen m ankò. Dènye ka mwen pral pale sou li, se yon madanm marye ki gen 38 an, Suzanne. Depi a 11 an, mari manman l ki se bòpè l, sa vle di yo, li leve ak bòpè a, men lè l rive nan laj 11 an, bòpè a te kòmanse ap abize l. Bòpè a te kontwole l anpil, anpil, anpil. Li te di manman l sa lè l gen 12 an. Lè manman l pale a bòpè a, bòpè a di, o, genlè li konfi, li, difè ke nou kòdolòp sou chèz la, n ap gade movie, n ap jwe, li ka panse se yon lòt bagay, men ditou pa, m pa t ap janm manyen pitit ou, m pa t ap janm manyen pitit mwen dayè. Manman an kite sa la. Bòpè a kòmanse kontinye rape ti pitit lan. Suzanne vin marye, li menm ak bòpè a, bòpè a kontinye vyole l. Anpil moun pral di, kòman vyole an paske Suzanne se yon granmoun. Sonje mwen te pale nou de sa ki rele grooming. Kote moun nan vin fè w fè l konfyans, ou vin kwè nan li, se yon bagay ki ekstrèmeman dur, ke ni mwen menm ni ou menm nou gen dwa pa konprann. Suzanne marye, e Suzanne kontinye gen relasyon seksyèl ak bòpè l. Suzanne vin fè yon pitit, Suzanne kòmanse oubyen kontinye rantre nan relasyon seksyèl ak bòpè l, bòpè a pran yon apwentman avè l pa semèn. Yon fwa pa semèn, yo gen yon apwentman pou li menm a bòpè a fè sèks. Suzanne tèlman pè, li vrèman pa janm ka eksprime l. Wè m di w Suzanne marye, Suzanne fè pitit, e Suzanne kòmanse reflechi a ti pitit pa l la. Lè ti pitit pa l la vin gen 3 zan, kriye, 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 li vin finalman ouvri kote l pale a moun, li di men sa bòpè l ap fè l. Paske li pa ta renmen sa k rive l la pou ke bòpè a ap rape ti pitit pa l la. Se konsa Suzanne vin louvri kè l. Se konsa Suzanne vin santi l gon bagay ki tèlman ap peze l anndan, li vin pale avèk yon moun pou l eksplike. Men depi ki lè mari manman m ki se bòpè m nan ap kouche m, depi a ki laj? Mwen marye nou toujou antre nan relasyon seksyèl, mwen fè pitit. Suzanne te menm pè pou ke lè pawòl la deyò pou mari l pa kite l. Bon, m pa konn si mari a te kite l. M pa konn si mari a te kite l, mwen pa kapab di, men l ap di pou ke mari an pa kite l. L ap vrèman di, paske sonje ke se imen nou ye, otomatikman nou pral pa, li, mari a pral panse, kòman w fè pa t janm di m sa? Bon, kòman fè nou fin marye? Nou fin fè timoun. Suzanne te vrèman, vrèman pè. Donk, mwen pa konnen finisman an, èske mari a te kite l ou pa. Men sa ki si, Suzanne te vin jwenn èd, li t al nan terapi pou ede l simonte vyòl sa a. Menm lè m wè l prèske 7 è, mwen pral pale nou rezon ki fè timoun yo kenbe abi seksyèl la prive, yo kenbe l sekrè. Timoun yo kenbe abi seksyèl la sekrè pou plizyè rezon. Anpil fwa, timoun yo konn panse ke tout bragay pral vin pi mal. Otomatikman, mwen di manman m men sa k pase, tout bagay pral vin pi mal. Otomatikman, mwen di papa m, men yon moun k ap vyole m, tout bagay pral vin pi mal. Timoun yo konn pè kisa ki pral pase yo. Ki pwoblèm yo pral genyen si yo repete pawòl sa a? E sonje tou, antanke paran, nou aprann pitit nou pou yo obeyi, men nou pa janm di yo ki lè yo gen dwa dezobeyi yon moun. Ha! Sa se yon gwo danje. Nou aprann yo pou yo obeyi tout moun, men nou pa aprann yo ki lè yo pa sipoze obeyi yon moun. E timoun yo tou, yo sonje ke yo te pwomèt pou yo kenbe yon sekrè. Sa se yonn nan rezon ki fè yo pa vle devwale sekrè a. Timoun yo konn panse davans, èske manman m ap kwè m? Èske papa m ap kwè m? Nenpòt moun k ap leve yo an, yo ap panse èske moun sa ap kwè m lè m di l pawòl sa a? Gen timoun tou ki mete nan tèt yo, oh, sitou isi, timoun ki Ozetazini yo, m pa konnen pou lòt kote yo, m si nan gran peyi yo, gen timoun ki pè pale paske yo rann yo kont ke yo pral oblije rakonte istwa sa a a yon pakèt moun. Lè m di yon pakèt moun, pa egzanp, doktè ke yo wè, yon sikològ, yon sikyat, sa depan de ki pwoblèm li vin kreye, yon terapi. Yon terapis, yo vin santi ke sa twòp pou yo, pou yo rakonte pawòl la plizyè fwa. Gen timoun tou ki konn, yo pè paske yo panse, sitou isi, si sa fèt nan kay la, yo kapab retire timoun nan nan men paran l, ya, yo kapab pran l nan men fanmi, Yo mete l yon lòt kote. Lè sa timoun nan, otomatikman l kòmanse panse ke m p ap wè fanmi m ankò, m p ap wè zanmi m ankò, donk yo kenbe sa sekrè. Gen timoun ki kenbe l sekrè tou paske yo vle pwoteje ou menm kòm manman. Si se yon papa. Yo vle pwoteje ou menm papa, manman, sè ki nan fanmi nan. Paske Predatè a, pedofil la, konn di timoun nan, si w pale, m ap tiye tout moun ki nan kay ou. M ap tiye tout moun ki pwòch a ou. Sonje ke s on timoun piti, otomatikman li vin pè. Gen timoun tou ki konn santi yo anbarase, yo santi yo koupab, yo santi se fot pa yo ki koz sa pase. Men sonje li pa janm, li pa jamè jamè fot yon timoun lè yon moun vyole l, lè yon moun rape li. Li pa jamè jamè fot timoun nan. Pou ki rezon? Paske anpil fwa timoun yo two jèn pou yo konprann ke abi pa apwopriye. Tankou papa k te di timoun nan, se yon bagay ki fèt nan tout kay. Li pase nan tout kay, donk se yon timoun li ye, li pa abite nan lòt kay yo, li oblije kwè papa l. Anpil fwa, yo pa menm konprann sa ki fèt la. Yo pa konprann. Se lè yo pi devan y ap rann yo kont. Ok, sa se yon abi seksyèl. La, se yon moun ki t ap manyen m san konsantman m. Se pi devan yo vin rann yo kont de pwoblèm nan. Timoun yo konn santi ke yo konfi, paske se yon moun ke yo konnen, yon moun ke yo fè konfyans. Yo konn gen tonbe nan total konfizyon. Yo konfi paske se yon moun yo abitye avèk li. Gen timoun ki konn pè tou, tou senpleman paske yo pè moun ki vyole yo an. Yo pè moun sa. Donk yo pito kenbe pawòl la an sekrè. Gen timoun tou, lè se pwòp paran timoun nan, li pi difisil toujou paske timoun nan pa vle pèdi paran sa. Menm lè se manman an, menm lè se papa a ki rape timoun nan, timoun sa ki viktim nan, li toujou pa vle pèdi manman l, li toujou pa vle pèdi papa l, malgre tout sa k pase. Paske sonje timoun nan toujou renmen ni papa l ni manman l, menm lè se youn ladan yo ki vyole l. Gen timoun tou, yo pa t janm aprann yo ke abi a pa yon bagay ki nòmal, li pa oke. Pa yon moun ki te janm pale yo de sa, lè yo te kòmanse ap gen ti lespri. E pou m vire bò lakay nou Ayiti, ti sèvant yo, timoun ki rete kay moun yo, ke lòt fanmiy lwen oubyen lòt moun ki rete nan kanpay yo konfye yo, lè moun sa yo ap vyole timoun sa yo, timoun yo pè mèt kay la. Yo pa vle pale, pou ki rezon? Yo kenbe l sekrè. Paske yo pa vle pou voye yo andeyò, paske anpil fwa se sa, si w pale n ap retounen w kay manman w. Si w pale, m ap bat ou, yo fè sa. Si w pale, nou p ap ba w manje, yo pa ba timoun nan manje. Donk tout sa yo se rezon ki koz ke timoun yo pa pale. An gwo fòk nou aprann timoun yo pou yo pa kenbe sekrè, pou yo pa kenbe sekrè pou nou menm antanke paran. Fòk nou aprann timoun yo pou yo pa kenbe sekrè pou ou menm ki manman yo, pou ou menm ki papa yo. Sitou, yon granmoun pa kapab ap mande yon timoun pou kenbe sekrè pou li. Sitou lè granmoun nan ap fè timoun nan yon bagay ki fè l enkonfòtab, yon bagay ki fè l mal, paran timoun sa, granmoun sa a pa ka ap mande timoun nan pou kenbe sa sekrè. Fòk nou aprann timoun nou sa. Lè m di granmoun sa, mwen pale de si pitit ou vin di, oh, m gen yon sekrè de pwofesè lekòl mwen, de tonton m, de matant mwen, de bon zanmi manman m nan, de pè a, de pastè a, de chèf gwoup la, de vwazen an akote a, nenpòt granmoun. E menm papa l oubyen manman l ka mande l kenbe yon bagay sekrè. Si ou menm ou te gentan anseye l ki sa k ka sekrè, ki sa k pa ka sekrè, pitit ou ap vin di w. E mwen swete ke nou itilize mo ki kòrèk pou nou pale de kò timoun yo, sitou pati prive yo. Pa ba yo ti non, ap rele bonbon, kouki. Menm lè w ta di l bonbon pandan l pi piti, lè l gon laj 4, 5 an, fò l konnen bonbon an se vajen l. Fòk nou fè sa, paske nou yon tan kote gen anpil moun ki malad mantalman. Fòk nou aprann timoun yo kisa ki sekrè, kisa ki sekirite, kilè timoun nan dwe santi l an sekirite. aprann yo ki lè yo kapab kenbe yon bagay sekrè, ki lè yo pa dwe kenbe pawòl la sekrè. Fòk nou aprann timoun yo di non. Gen lè yo oblije di non. Fòk nou aprann yo di non. Se pa tout lè pou yo di wi. Fòk nou ede yo konprann ke yo kapab pale ak pwofesè yo oubyen yon lòt granmoun nan lekòl la, sitou, sitou si abi seksyèl la ap pase anndan kay la. Sitou si se mwen menm ki manman w, sitou si se papa w, fòk ou santi w an sekirite pou w pale sa avèk yon granmoun nan lekòl ou. Fè pitit ou konnen ke si yo ta vin di w ke yon moun ap abize yo, yon moun ap manyen yo, fò w fè pitit ou konnen ke w ap kwè l. W ap kwè pitit ou. Avan menm ke ou gen evidans, w ap kwè nan sa pitit ou an di w. Li pa fasil pou timoun, m pa di jamè, men sitou li pa fasil pou yon timoun piti repòte abi seksyèl pou l yon manti. Petèt gran tinedjè, petèt. Men li pa fasil pou yon timoun fè manti sou abi seksyèl, sitou timoun ki pi piti yo. Sè Yves Rose di, Yeah, aprann timoun yo pati prive nan kò yo, yeah. Kan w ap grandi timoun, se pou chita omwen chak semèn pou mande kisa li renmen lakay li, kijan sa itil li, m kwè, oubyen kijan l santi l, kijan l santi l, poze l kesyon, kite l poze w kesyon tou. Trè trè enpòtan. Fòk nou pran abitid pale ak pitit nou. Gon bann sijè nou klasifye yo tabou, nou pa ka pale, pa fè sa. Tout sijè enpòtan pou pale ak pitit ou. Aktyèlman, nan lemond antye, Sijè yo trè trè enpòtan pou w antame yo avèk pitit ou. E timoun k ap soufri an silans yo, si jamè gen nan nou ki koute live sa, mwen di nou renmen tèt nou, mwen di nou pa pè pale, Pa pè denonse vi, pa pè denonse pedofil, moun ki ap abize nou an. Mwen di nou pa pè rakonte istwa ou. Istwa ou se ou menm. Pa pè rakonte istwa ou. Kite vwa ou sòti deyò. Kite vwa ou sòti deyò. Mwen menm mwen wè ou. Mwen tande w e mwen konnen wou se yon viktim. Mwen konnen wou se yon vivan. Se te ti pawòl sa a mwen te vini ansanm avèk li pou nou. M ap gade si gen lòt kòmantè. Avan ke nou fèmen, mwen di tout moun mèsi, sitou moun ki te fè opinyon yo pase. Se yon bagay ki ase enpòtan pou ou menm ki gen yon timoun ke w ap leve lakay ou. Li te mèt se ou menm sèl a timoun sa a, fòk ou aprann konnen timoun sa a, premyèman, paske Se sa ou konnen de pitit ou ki pral fè ou dekouvri si pitit ou ap viv yon pwoblèm ki grav. Paske yes, vyòl se yon pwoblèm ki grav. Li kite de sikatris mantal, de sikatris sikolojik nan lavi pitit ou. E sesi, menm lè pitit ou an vin granmoun, l ap viv avèk sikatris sa. Sitou si l pa t janm chèche èd. Sitou si l pa janm geri. Se sa mwen te vle pataje ansanm avèk nou. Donk, abi seksyèl Li vrè, li egziste nan mitan fanmiy anndan lakay ou, li egziste nan legliz kote w ap mache, li egziste kay vwazen an, li egziste nan anviwònman ou. M ap mande nou pou nou kapab sipòte Blaise Law Office avèk avoka Mackenley Augustin ki nan Pompano Beach. Rele yo pou tout sèvis imigrasyon, tout aksidan machin, si w tonbe nan travay, nan 954 388 53 00. Mwen swete ke nou gade tout red flags yo, tout siy d'alerte yo, pou nou kapab rann nou kont si pitit nou se yon viktim vyolans seksyèl, se yon viktim rape, vyòl, se yon viktim kadejak. Se sa mwen te pote pou nou. Ankò mwen di tout manman spesyalman ki te anba live la jodi a, mwen di nou bòn fèt. E mwen swete Bondye kontinye kouvri nou anba zèl li, pwoteje nou e sitou kenbe nou pou nou kontinye gide pitit nou nan bon chemen. Se te zanmi nou Molène Paul, mwen wè ou te la ankò. Sè Yves Rose, mèsi. Se yon sijè ki enpòtan e mwen swete ke paran yo pran ti tan pou chita pale avèk pitit yo. Ki lè yon moun moleste w, ki lè yon moun rape ou. E lè sa rive, kisa ou sipoze fè? Ki moun ou sipoze pale avèk li? Ki lè ou pa dwe kenbe yon sekrè? Ankò, se te zanmi nou Molène, donk m ap rejwenn nou ankò dimanch pwochen nan yon lòt emisyon. Sonje al abòne avèk YouTube chanèl mwen paske sou peu nou pral chanje. E sonje tou nou kapab kite mesaj pou mwen nan Messenger nan Facebook. E konsa tou nou kapab ekri mwen nan email mpapin2020 a commercial gmail pwen com mpapin2020 at gmail dot com. Jenny, Jamesy, byenvini nan emisyon an, mwen te wè nou te la, ankò mwen di tout moun bòn fèt e mwen swete nou tout pase yon bòn nwi e na wè dimanch pwochen. Mèsi.